Se vre ou se Ayisyen, gen bagay ou pa wè lontan, gen kote k bèl kou dyaman ann Ayiti ou pa janm vizite. Kounya pa enkyete w ak Atibonit an mouvman, ou pral gen chans reviv kounya bèl imaj ou pa t wè lontan. E pou nou satisfè w ap gen chans wè videyo tou. Kounya se like, abòne, pataje, ankouraje nou. Nou se Atibonit an mouvman. Se vre ou se Ayisyen, gen bagay ou pa wè lontan, gen kote k bèl kou dyaman ann Ayiti ou pa janm vizite. Kounya pa enkyete w ak Atibonit an mouvman, ou pral gen chans reviv kounya bèl imaj ou pa t wè lontan. E pou nou satisfè w ap gen chans wè videyo tou. Kounya se like, abòne, pataje, ankouraje nou. Nou se Atibonit an mouvman. Se vre ou se Ayisyen, gen bagay ou pa wè lontan, gen kote k bèl kou dyaman ann Ayiti ou pa janm vizite. Kounya pa enkyete w ak Atibonit an mouvman, ou pral gen chans reviv kounya bèl imaj ou pa t wè lontan. E pou nou satisfè w ap gen chans wè videyo tou. Kounya se like, abòne, pataje, ankouraje nou. Nou se Atibonit an mouvman. Se vre ou se Ayisyen, gen bagay ou pa wè lontan, gen kote k bèl kou dyaman ann Ayiti ou pa janm vizite. Kounya pa enkyete w ak Atibonit an mouvman, ou pral gen chans reviv kounya bèl imaj ou pa t wè lontan. E pou nou satisfè w ap gen chans wè videyo tou. Kounya se like, abòne, pataje, ankouraje nou. Nou se Atibonit an mouvman. M di yo, depi nou pa fè l byen, m pa voye nou non. Sa fè yo fè. Ayisyen, gen bagay ou pa wè lontan, gen kote k bèl kou dyaman ann Ayiti ou pa janm vizite. Kounya pa enkyete w ak Atibonit an mouvman, ou pral gen chans reviv kounya bèl imaj ou pa t wè lontan. E pou nou satisfè w ap gen chans wè videyo tou. Kounya se like, abòne, pataje, ankouraje nou. Nou se Atibonit an mouvman. Se vre ou se Ayisyen, gen bagay ou pa wè lontan, gen kote k bèl kou dyaman ann Ayiti.